Oubyen nèg m tande yo bay pou John nan m bay vag, l ap kwè? Kòman èske l ap kwè a? Nèg sa pa kwè m menm non. W ap bay Kimi vag, w ap elwanye de Kimi, ou pa p wè Kimi, ou pa p sesi, ou pa p sela, kòman l ta fè pa kwè a? Ebyen ou menm te bezwen te vin nan vi w? Sa p ap sot nan panse moun sa yo. Sa p ap sot nan panse l? Non. Bon koulè la nan pwèl tifi a w ap di sa p ap sot nan panse l. Kimi di m m bay vag deja avè l, yo pa kwè. Nou pa bay vag vre. Kòm w ap konte jou, w ap konte semèn, bat pou pa fè manman m sispèk. Bat pou m pa fè manman m sispèk. Ebyen manman m sispèk menm paske ou konble kò w anndan kay la. M ap di l malad. W ap di l malad, sa w genyen? Ebyen l ta mennen w lopital, l ta fout ou 3 piki. Tanta, m wè tout bagay w ap grendon. W ap grendon. Epi bagay sa pa pale m de li menm, w ap strese m twòp. Bat pou manman m pa konnen. M wè tout bagay w ap grendon. M ap konn se timoun piti w. Mwen m deja strese deja e don w ap griyen. M oblije ri pou ou. Ou konble kò w la anndan yon kay poutèt yon fanm. Gade wè si m ap di manman m sa. Kite l la anndan yon kay, yon fanm, yon fanm, yon fanm ki. Papa, m ap vini, m pral achte bagay deyò a. Ki bò? M pral achte bagay deyò a, m ap vini. E vre? On bagay ou pral achte? Wi. John! Vin pale w. Bon, kòm m tande Kimi di l gon bagay li pral achte, fè l ba w kòb la, al achte l pou li mwen. M pral achte l pou li madanm. Ou mèt kite l mèsi. Kòman, ou pa bezwen l ankò, a bon, ou pa t bezwen deyò a vre? Tout bagay m bezwen isit nan John, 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 e m sa John. Eskize m. Bon, m al achte pou ou. Wè sa m ap di w la freo? Ebyen, nou koumanse jwenn bagay yo. M byen kontan, m byen kontan ou wè a de je w. Nou koumanse jwenn bagay yo. Ou ka panse se yon bagay m bezwen nan ou, m ap ba w manti. Monchè, ou wè lè m fin ale, pa kite l. Depi l kite kay sa, sèl moun lekòl jwenn. Ou wè bagay yo? Nou koumanse dekouvri yo. Kote w wè kòmsi l di w li di w gen li gon bagay li bezwen al achte a. Se nan telefòn li gentan planifye kòmsi tout plan l kote pou l al jwenn vye nèg yo bay pou Alex la wi. Sa w panse si nou ta fè yon abònman pou li, pou chak yo pran l la, mennen l lekòl epi pran l sot lekòl mennen l vin la dirèk? Sa w panse? Sa e kòve. Kòve? E mwen pou lage nan mouda de gidon. Mwen sa w ap fè menm? M ap akonpanye l. Ni pou al lekòl, ni pou tounen. Ah monchè, e kounya m wè pou travay wi freo. M ap akonpanye l. Vye nèg sa, m pa wè sa m pa wè nan li non. Ah monchè, wè, si w jere sa, m ap achte machin voye sa. Bon, e kounya m pral travay freo. Ah monchè, depi w jere sa m di w la frè m, on machin, bon, e, ki machin ou renmen menm? Pòt sa w lage nan men m. M ap voye w dirèk, si w vle, tande. Wè la m pral kite w pa dòmi. M ap dèyè pòt. M ap anba kabann. Bon, menm liy telefòn li m ap pran. Pa gen pwoblèm bro. Ou si m achte machin nan pou ou, bon, w ap tou mennen l, w ap tou mennen l lekòl, mennen l al chèche l nan machin nan. Ap pi bon toujou. Paske, bro, pou jan Kimi ap boule a la, fò m kòmanse al lopital avè l wi. Kòman al lopital avè l la? M sispèk li gentan bay vye nèg yo bay Alex la. Ah monchè pa pale bagay konsa monchè pa pale oh non monchè pa pale bagay konsa. Pa pale bagay konsa monchè nou konn oh mezanmi nou veye bagay lakay nou. Bagay yo pou yon blag tande. Se vre. Pa al lopital avèl. M tap fè nèg sa m tap fè ide. Sèl nèg la. Depi ou sa ki pale al lopital avèk Kimi li pa piti. Nap kip wi. Monchè an nou twò pa egzajere monchè an nou pa pale de dosye sa poul fè li fè kèm rete an nou pa pale de sa. Monchè, m poko gen pitit fi pou bagay sa. Ban m balans lan. Men mwen. Tonton, sa m pral di w la, m vle ou konprann nan tout sans. So, m pa vle w fè bri sou mwen, jan w konn abitye fè l deja. Se vre, m konnen m se yon jèn tifi k ap leve, ou pa ta vle pou non m sal, epi pou siyati m sal nan lari an. E se sa k fè w ap piti konsa, m eseye konprann ou. Men, m ap mande w yon dènye sèvis, silvouplè. M pral eseye konvenk papa m pou l ka ale, epi pou m ka soti. Paske lè l pa t la, m te konn soti alè, kounye a m pa ka soti. Epi tou, papa m fèk sot ban m 300 dola tou, m ka ba ou pou achte timoun sou men la, silvouplè. M pa vle atann. Kon sa frekan konsa menm? 300 dola. Depi lè ou te konn ban m kòb? Kounye a la, lè Ziggy ba w 300 dola, mwen menm, ou panse l pa ban m plis? Lè Ziggy ba w 300 dola, ou mèt konnen e 800 dola, 1000 dola l ban mwen wi. Sa vle di tonton, m te gentan di w pa fè bouch mwen, m gentan moute w sou yon ti senp bagay m di konsa. Wè, ou pa bezwen vin fè okenn plan la. Ou sonje plan ou te fè tou dènyèman? M pa pran okenn plan nan men w la. Men e pa kòmsi plan m ap fè ansanm avèk ou, m pa pwopoze w anyen. So m just mande w yon sèvis, si w vle met ajenou nan pye pou mwen. An w ap met ajenou pou kisa? M ap fè papa m ale paske lè l la m santi m mare, m pa ka soti. Mwen sonje ou pa depi avè m ba ou men. Ah monchè ou konnen nèg trankil yo ye. Sa w vle la menm papa? E pa nou frè m, nou la menm, anyen pa regle menm. Sèlman mizè k ap kale nou. Bon ou konnen frè m e tout kote mizè a papa, e tout kote genlè mizè a e pou fanmi nou sèlman li te fèt. Bon Jojo, ou vin la menm anyen ou pa pote menm, ou konnen bagay la pa bon pou nou menm. Monchè ou bon e vini m vin lakay ou la si w gon bagay la pou ta lonje l pou mwen la monchè sa. Bon frè m ou byen fèt vini. Paske m te gen yon pwojè m te vle pataje ide ansanm avè w. Ebyen kisa l ye la pataje l avè m monchè. Jojo, sitiyasyon sa m ladann nan li pa fè m byen ditou. Paske mwen m mete m lekòl lan, pafwa menm lekòl lan m pa ka rete menm. Tèlman grangou ap fatige m. Pafwa pwofesè ap fè bagay menm wè m pa wè. Ou konnen se nou de a l genyen. Sèlman, ou konnen fanm nan p ap fè nenpòt bagay. Sa w wè menm, lè m gon ti monnen anndan, m ka fè l mwen menm, oubyen yon bak sirèt, oubyen papadap, oubyen ti dlo pou, konnen nou p ap konplekse. Monchè, depi se sa, nou pa nan konplekse, paske fò nou bat dlo a pou l ka fè de, paske nou pa ka rete grangou monchè, paske n ap pase yon dal mizè men. Nan zòn nan, se yo menm ki zanmi m baz ay mwen, nou nan menm klas, nou nan menm klas, nou nan menm nivo, se sa k fè yo chwazi pou zanmi m tou. Yo, n ap kòmanse vann dlo a menm. Anben konsa, pandan n ap vann dlo a menm, demen, si se yon diri m ka vann, m pa konnen. N ap kòmanse ak dlo a. Dlo ap vann, dlo ap vann pi fasil. Jan l ap mal pase a monchè. Epi Jojo tou, gen imilyasyon m ap pran Jojo. Sa k pase menm? Ou konn mennaj mwen Kimi? Wi, Kimi. A, ou konnen m renmen ti fanm sa. Sa k pase ankò? Gen tonton l. Se mizè m ap pase wi menm. Chak m kwaze avèk misye, l ap imilye m. Poukisa l ap imilye w la menm? A, misye toujou ap di m sot nan fanmi pòv, dlo yo nan pye m. A. Deja moun sa yo papa. Moun ki gen kòb yo ye monchè. Monchè, kounye a menm timoun, timoun tankou pye blanch tankou. A jojo non. Pa m byen bay, pa bon non donk sa vle di m pa t dwe fre kò m nan relasyon? Non monchè, e pa sa monchè. E pa sa. Nou deja pa gen, ou pa gen. Konnen w ap toujou jwenn sa yo. Sa vle di, se pou w jwenn. Men ou. Wi Jojo, m te fin bay vag wi. Se chak lè m al kot Kimi, Kimi pa vle. E sa k fè m kanpe nan relasyon sa toujou. Monchè, ou pa ka bay vag. Sa pou fè, se travay pou n travay, tankou w wè nou pral vann ti dlo a. Sa n genyen an n ap pataje l avè l konsa. N a leve atè a menm. Sa vle di ou pa ka bay vag poutèt pwoblèm lavi ki ap imilye w monchè. Antouka, mèsi frè m pou konsèy la. Men, m vin la men m pa gen anyen pou m ba w non. Non, m poko fè anyen ditou non. Mwen menm lakay mwen tou frè m poko fè anyen non men. Sa vle di la nou mete ti rad sa sou nou men. Se jis pou moun pa wè n ap pase twòp mizè. E pa anyen ditou non. Anben Jojo, m ap rele w, lè m pral achte dlo a m a ba w bri, pa twò lontan. Anben monchè pa gen pwoblèm. Men m kontan vizit la wi baz mwen. Ou mèt kòmanse chache bokit ou papa. M ap jwenn nan anndan la. Pou m met kò nou nan lari an. Aprè papa. Ya. Ok banm di w yon bagay, sa vle di ou panse lè papa w ale, ou pral pi alèz? Okontrè lè papa w ale, bagay yo pral pi di pou ou wi. Si w pa konn sa m pral di w sa. Wè, se mwen menm ki pral mennen w lekòl. E se mwen menm ankò k ap pral chèche w lekòl. M tou di w sa tande. Serye tonton, poukisa nou blije kenbe m di konsa? Menm leson ou pral pran, m pral avè w, m ap akonpanye w. Wi, kale boul je w sou mwen. W ap konn jòj. Ou wè tout, ou wè tout fèt ou fè yo? Ou fin fè tout nèt. Aprè sa pa gen anyen ou pral fè ankò. Ban m di w yon bagay tonton, apwopo de bagay Alex la, m pa nan relasyon avè l ankò. M pa wè poukisa l oblije kenbe m di konsa. Wi, mete m devan pou wè mach mwen. Se pa manti, m pa ansanm avèk li ankò. Je w chèch konsa pou w ap di w pa ansanm avè l. M konnen w pa t ap janm kwè sa m di w la wi. Kounye a la ban m di w, kòmsi ankò, kòmsi ou vin sou mwen, ou pa reflechi byen pou kòmsi ou panse m ap pran nan may sa? Men m pa, e pa bay may m ap pase anyen non, m pa bay manti, m just mande w sèvis. W ap ban m 300 dola. M ap travay wi. M konnen w ap travay wi. Bon, okontrè si w vle, m ka jwe nan 800 dola m gen anndan. Ou konn yon bagay? Pa janm oze pale jan de konvèsasyon avè m tande. Mwen di w sa deja. Pi devan bagay yo p ap dous pou ou menm. E m gen pou n al lopital avè w tou wi. Lopital avè m malad? W ap konn si w malad. Pito sa m panse a se sa pou wè sa k ap rive w. W ap gen bagay k ap rive w e jan nonm ou an, sa k ap rive l la p ap dous. Sa k ap rive m? M pa ansanm avèk li ankò gentan di jenòm mwen an. Kòman jenòm mwen an? Ou gen dwa pa janm wè l ankò. Ou gen dwa pa janm wè l ankò. Epi sa w te rele m? M swete w pa rele m pou jan de bagay sa ankò tande. Sa mesye fè pou m pou konprann mwen pati. Men kounya l di m gen pou m pa janm wè Alex ankò. Kèt, li bon tout bon. Mezanmi, si papa mennen m lopital m cho. Kèt, sa m ta fè la? Èske si m al eseye konvenk papa m l ap konprann mwen? Men si m al lopital la m mele wi, papa m ap tou fin avè m. Tande. Bon, freo men. Bon, apa m ba w jere yon bagay pou mwen, ou deja konnen se pa rete m vin rete Ayiti. Ou poko janm di m anyen menm, sa k tonbe menm? Chè freo, m ta pral pale avè w wi. Chè, e, m jwenn de twa nèg. Lè m esplike yo bagay la, nèg yo di konsa, yo pa pran kòmsi fouye men yo nan jan de bagay konsa. Men, nèg kòmsi ki ap fè sa menm yo, je m poko tonbe sou yo. E sa k fè kòmsi m poko di w anyen? Monchè, m pa kache di w, wè la, jan m te mansyone deja, m p ap tounen Ozetazini san m pa jere dosye sa non. Se prensipal rezon ki te mete m deyò e fò m rezoud li anvan m retounen. Freo, genlè kòmsi w panse ou pi anvi fè sa ke mwen menm. Monchè, m sitèlman m bezwen jere sa. Mwen panse si nou tcheke yon lòt, tcheke, pa gen, Men freo, freo, pa al tcheke nan yon lòt baz.